Se yon nèg ki vyole pitit fi l wi. Bon nou di sa, m di sa kò m fè chè de poul. Paske m tèlman renmen pitit fi m. Nèg la vyole pitit fi l, li tiye madanm ni pou kòb asirans. Nou gèlè bliye. Jodi a se nou menm pèp ayisyen ki pran nèg sa nou vin fè l alamòd sou rezo sosyo. Men nèg sal sa k ap pale tenten an. Se yon nèg ou wè nèg la fin granmoun, se yon nèg ki pa regle anyen a vi l, se yon nèg ki echwe. Lè nèg la echwe, l vle tout moun echwe ansanm avè l. Sèl nou menm pèp ayisyen ki konsa, nou mèt rekonèt yon moun ki gen 10, 15 an karyè, ki bati yon karyè, ki kreye tèt li, ki mete l nan yon dimansyon, nenpòt endividi sot kote l sòti a, nou pa konn kote l sòti ni an pent ni an penti, vin pale tenten de moun nan, nou aplodi a sa l ap di a. Se sèl nou menm. Men m vin konprann sa k fè anpil nan nou konsa, se paske nou pa fè efò. Konsa, se paske nou pa fè efò. Tèlman Ayisyen pa vle fè efò, nou rayi moun k ap fè efò. Depi yon moun ap fè efò, se ènmi nou l ye. Nou pa apresye efò moun. Bon, kote, bon, èske w ap janm jwenn mwen menm sou entènèt ap pale mal de moun? Ou konn lòt moun ankò ki fè efò, w p ap janm jwenn yo ap pale mal de moun. Dekwa moun nan rive nan yon stad l ap pale mal de moun, se efò l ki diminye. Li pa fè efò. Ok. Nèg sa nou vle mete chwazi lè l ap di tenten n ap voye l bon mwen an. Nou genlè bliye ki skandal sa te fè. Se yon nèg ki vyole pitit fi l wi. Bon nou di sa, m di sa kò m fè chè de poul. Paske m tèlman renmen pitit fi m. Nèg la vyole pitit fi l, li tiye madanm ni pou kòb asirans. Nou genlè bliye. Jodi a se nou menm pèp ayisyen ki pran nèg sa nou vin fè l alamòd sou rezo sosyo. Pa gen pwoblèm. Sèl sa m konnen, tout moun wè k parèt vizaj yo, k ap betize avèk non m, k ap pran daso sou non m, ranse, tout moun gen jou pa yo.